konnen m pa defann anyen nan li. M toujou kanpe nan bak li. M toujou dis, m toujou dat. Kisa nou ta vle? Hein? Bra on achè pou tout yon peyi. Moun konnen se on netèz mwen ye. Di byen de Florence, m pa k monte la pou m vin di mal. Florence sa rive a fon kaka m ap kanpe m ap di Florence atansyon! Blondedy sesi Blondedy e sak fè w wè m monte m pase sou Kerry? Sak fè w wè m monte m pase sou Kerry? Paske m son moun ki gen brenn. M son moun ki fòme. Paske ban m di w on bagay, Blondedy ap viv New Jersey, Florence se la li avè m nan Miami. Si gon anmwe gon kouri, alò si Florence pase li wè m ap jigote nan lari a la pou Florence pa ka ranmase m pou l di manman kaka sa sesi manman kaka sa sela. E sak fè mwen menm mwen bay moun kaka. Men m pa janm fèmen on pòt nèt. M toujou kite yon ti espas. Ou konprann? Pou m pase, pou m antre. Pa gen moun ki fè w al pran bil. Dayè ou pa ka pran bil. Si w te ka pran bil, ti kounouk sa w ap peye 400 dola lemwa li ta mete rès la pou ou a, ou ta soti. Alò se mache w pa mache pou wè bèl apatman nan peyi a. Ou konprann sa m di w lan byen? Ou nan apatman ravèt sa a. Ou konprann? Nan apatman toufe sa a. Ou konprann? Epi w ap vin ouvè mouda w, ap vin di kay ou pa gwo, l piti, sesi, sela, lòbèy. Sou rès madan marye apre 5 an ou still ap viv. What's going on? Kounye a w al foule bounda w avèk yon Range Rover? Ou pa ka peye bil la? Pito w te rele Blondedy te di Blondedy, se yon fanm de pye pantalon l ye. Ah Blonde, bagay yo pa bon pou mwen non. Voye yon ti bagay fè m kado non. Mwen menm tonnè boule m, jou m ta nan nesesite m rele nenpòt moun la m mande lajan. Ou wè pi fò, most of the time, moun ki ban m kòb m ap di l Facebook la e Marisena. Menm si w wè l ap pale kaka pa okipe l. Pa fout okipe l, m gen dwa rete la, e m pral voye yon bagay pou ou, Marie France Sena. Pa okipe malpwòpte a lè l ap pale kaka, se sa fè moun yo pa vin di m anyen. Ou konprann? Men guess what, m ta 13 mare 14. M ka rele nenpòt moun la wi, m di anvwa mwa wi. Y ap ban mwen li. Pou moun ke m ye, y ap ban mwen li e yo p ap konprann ke se kòb m ap fè sou tèt. Y ap konnen ke m nan enposib. Pa gen moun la m pa ka adrese, men èske m use Blondy? Konbyen fwa m rele Blondy, m di Blondy voye ban mwen? Jamè. M pa moun ke n ap dekri a. M se yon moun ki chaje a potansyalite, ki chaje ak imilite, ki sansib. Alò, panse si m te gen rankin. Live sa m vin fè la, m pa ta sipoze vin fè l non si m te gen rankin. Se sou paj Joama Patricia te admin li te pran foto m li te mete kaka nan dyòl mwen wi. Konbyen fwa lotrejou m te nan zen a Joama la pou mari m li te poste k pa janm nan kaka Facebook si m te gen rankin. Si m te fake, èske m t ap monte m vin fè live la pou kaka nou pale de mwen? Non. Men lè w gade w ap di w fè respè w pa fè respè w. Kisa Blondedy gen avè w li pa gen anyen avè w pou w monte pou w ap di pou se fanm pou w ap dekri reyalite koko w nan koko Blondedy. W ap dekri reyalite koko w nan voun dò la nan koko Blondedy. Alò w panse si Blondedy ta gon pwoblèm nan koko l la pou l pa ta jwenn medsen fè l, pou l pa ta ka menm al ka yon doktè, se ou k gen pwoblèm asirans. Ki vin nan peyi a twòp bil nan mounda w, ou pa gen asirans pou al ka doktè pou al tcheke koko w. Ou pa ka fanm pou desann nan pidè yon lòt fanm parèy ou ki pa gen anyen pou l wè avè w. Epi w tèlman antrav, ou fè konnen se Blondedy ki dèyè drama. Non! Blondedy pa dèyè drama. Drama se yon sosyete anonim. Nan bon chache kiyès ki drama nou pap janm konnen the mother of the Pemba. Paske drama la nan mitan nou la. Rachel sa kit peyi a di nou drama la nan mitan nou la. Men konn kiyès ki drama never! Paske drama gen plizyè admin. Kounya, m pa konn kote w konn Machel pou ap vin ouvè dyòl ou pou ap pale de Machel. Se ou ki te ba Machel vizibilite? Èske se ou ki te ba Machel vizibilite? Ap vin pale de Guy Wewe. Guy Wewe jounalis paske yo ba l yon radyo. Guy Wewe jounalis paske yo ba l yon radyo. Kisa yo ba ou? Ou fè yon paj ou mete w se jounalis myèm myèm kaka chat. Nan ki lekòl ou te pase? Nan ki lekòl? Alò yon jounalis k ap di yn peyi, yon jounalis k ap di le Matinik, yon jounalis k ap tradui sèt menm fransè la. Hein! Yon jounalis k ap tradui, yon jounalis k ap tradui sèt menm, ou pa gen nivo pou pale a Blondedy. Ou pa gen nivo menm pou pale a Denise Duquesne m tande w ap di l kolangyèt manman l. Avan w di l kolangyèt manman l, voye 200 dola ba li. 200 dola lò a fò pa t bon l te voye ba ou a. Visye. Voye l ba li. Li ba w fè yon pwomosyon. 17, depi 10 ou gentan rele. Ou gentan voye mande lajan an. Pati sa la tout moun konnen nan mizè w ye isi a la. Kisa w ap kache la? Ou nan mizè. Alò kòman pou moun pa kwè ke w nan mizè? Ou pa wè se yon machin w al dedwane pou foulay bouda w? Èske pèp la te voye w al achte machin non? Depi gyèt ou al kenbe bale nan lari a. Al konyen. Fè bouzen prive peye bil ou. Alò kounya la, ou pa ka al nan bouda Florence. Nou pa ka al nan bouda Florence. Ou bay Nechèn yo distraksyon. Si se pou griyen dan, Nechèn yo griyen dan yo anpil. Ou konprann? Men kiyès ki bezwen w? Sa pou yo fè w? Yon engra tankou w mal bati tankou w, ou ap mache avèk tout kraka, tout kras kaka anba zong ou. Nèg sa pa gen fanmi? M ta renmen konnen èske mari w la pa gen fanmi? Si manman l vivan, èske manman l pa konnen nan li menm li gen pouvwa, li gen power pou l retire pitit li a anba w? Paske m tande w ap vin pale, w ap vin, w ap vin, w ap vin pase tèt ou nan kaka, ou fè nèg fè pwogrè. Kòman w fè, kòman moun fè moun fè gen nèg pwogrè? Si w ap peye bil, se yon ti bil kouran w ap peye 200, 300 dola, se kounye an. Ou pa ka rete nan yon travay. Gen sètifika se youn. Fè sa yo mande w fè a se de. Gen papye a se youn. Fè sa yo mande w fè a se de. Ou pa menm ka resevwa yon moun an anglè menm. Ou pa menm ka entwodui yon moun an anglè menm. Polis al lakay ou yo di w pa konprann A nan fèy magwana. Ou pa konprann A nan agwana. Ou tande epi wap vin ouvè koko wap vin sesi wap vin sela Blondedy li manje patat la li manje pen sèch la li manje dlo sikre a li afirmel paske l se moun li pa janm bliye kote l soti li toujou la pou l di w pran kouraj dayè si nap swiv byen non Blondedy nan etchèmay la tache Blondedy Ferdinand tache nan etchèmay la m pral di w kòman l tache. Odas li fè tout moun kounye an bani fwontyè yo. Tout moun kraze fwontyè yo, tout moun ka fè mizik. Tout moun ka chante. Ou konprann sa m di lan? Ke w gen vwa, ke w pa gen vwa, whatever sa w ye a, tout moun ka chante. 23, sot bat yon rekò la, 23, 23 prestasyon. M tande l pa gen vwa, li pa sesi, li pa sela, 23 prestasyon. Kote l rive yo anvi manyen l, yo anvi bo l. Ou konprann? Li sot pran yon ben de foul la. Ou konprann sa m di w la byen ou menm tonnè boule m. Menm si yo ta ba w yon plas onorifik. Menm si yo ta mete w la, yo ta depoze w la. Ayisyen ki sonje, ki gen memwa depi yo wè w yo di wouch. Paske w se, ou reprezante la matière fécale de la nation de peuple. Ou pa vo anyen. Kaka ap vin di w bèl fanm nan, bèl fanm nan se pou makak w ap viv avè l la w bèl fanm. Paske se li menm podyab ki pa t konnen, ou konprann, li te wè 2 B, li konnen se byen bon epi se ba li baton. Nèg la bouke avè w. Nèg la di l gen li en a marre avè w a bagay Facebook sa. Nèg la pale. Nèg la di. Je vwa ou fin rive. Ou wè Denis tonnè kraze m. Denis se youn nan moun pou moun pi pè sou Facebook la. Mwen Rachel samedi m di w li. Eh! Si w pa repare nan gyèt manman sa Denise ap fè w fini 2021 an mal. Pase gen de règleman manbo similò m genyen l konnen yo e mwen k pou di w. Yon moun ki wè avèk yon moun k al lakay moun nan k manje a moun nan k pale a moun nan. Se sèl wonfle m pa wonfle ka moun nan. Denise gon bagay li konnen l konnen l vre wi. E m di w li konnen l li konnen l vre wi. Paske si w ap fè kaka la fò moun ka raple w ki pwoblèm ou gen a Blondy. Fò yo ka di w slow it up. Pou konprann pou avèk ou konprann avèk betiz ou ka entimide moun. Ou konprann avèk kaka. Ou konprann ou ka fè moun ou ka fè ou konprann ou ka stope moun nan. Tout moun konn kisa k bay betiz. Betiz se la transfòma kaka se la transfòmasyon des aliments. Tout moun fè rankont a kaka, tout moun lè yo kaka yo wè kaka, tout moun konn sa kaka ye. Men pa gen moun ki ka pwopote kaka menm jan avè w. Non. Paske kaka a, lè yo fin manje manje a, kaka a se sa k pa bon an. Sa k bon an fè kote pou l fè sa k pa bon an li menm, li fout soti deyò. Ou konprann? Alò pou w ap vin la, gad on wont ou fè Patrick Moussignac. Hein! Yo ba w inèdtan nan radyo, ou tèlman di betiz, yo retire l nan men w. Ou menm, pwòp ou menm ankò ap detwi tèt ou. Pwòp ou menm ankò ap detwi tèt ou. Alò pou w ap viv la. Ou ap viv la epi w se otodestriksyon de pwòp tèt ou. Ou ap viv la w ap detwi tèt ou. Ou konprann? Mwen menm ke Facebook pran nòt. Yon moun ki ba w pwomosyon tonnè boule m li pa gen anyen pou l tire de ou. Anyen, rien à tirer. Okontrè, w ap giyonnen pwomosyon moun yo. Paske tout sa k nan sou nan anba tè a se enèji. Se swa li yin oubyen li yang. Se swa li bon li oubyen l move. Yon moun ki ba w pwomosyon, ki enèji biznis li ap tire la a? Pandansetan ou gen dwa gen 100 000 moun k ap swiv ou, men kisa yo itil ou? Yo vin gade etò k ap di kaka k ap foulay bounda w, kisa yo itil ou? Dayè sètansi w bloke anpil moun sou paj ou. Gen moun ki dezabòne tèt yo sou paj ou. Paske yo pa t panse si w ta rive la. Kounye a, Pou gen pwoblèm ak Jòma epi se e Blonzo atake. E Blonzo atake, kòmsi la a, e Jòma! Adje, Jòma pa t vle nan zen avè w non. Jòma pa t vle nan zen avè w. Avan w wè Jòma rive la avè w. Jòma fè anpil abnegasyon pou ou. Anpil abnegasyon pou ou. W ap vin veye bouda Blondy k ap jwi lavi l. W ap vin veye bouda Blondedy ki konsyan ke jodi a la demen l pa la. Ou ap vin veye bouda Blondedy ki non sèlman k ap viv ki manke egzistans li. Salòp. Ou gen lajan nan mouda w? Si w te gen lajan nan bouda w, se monte w ta monte la avèk non w sou yon kay. Ki lajan w gen nan bounda w la? W ap vin di w gen lajan, ou peye Range Rover pou 1 an. Kiyès w ap kaka la? Ou peye Range Rover pou 1 an. Mari w di w degaje w pou peye machin nan paske l pa t voye w al pran machin nan mezon. Nèg la di w degaje w pou peye bil. E tonnè boule m. Y ap pran machin sanba bounda w. Mwen ka pa nan kaka avè w. Al pran 500, al pran sesi, al pran sa. Bon si Facebook bezwen wè anba w, ke moun yo retire pwomosyon nan men w. Ou gen lajan konsa bon mande pou yo retire pwomosyon nan men w. Pou yo wè anba w. Yes, se pou yo retire pwomosyon nan men w pou yo wè anba w. Paske ou pa ka viv lan parazit vi w depan dè zòt pou frekan nan eta sa. Blondedy pa dwe w cheri. Blondedy pa dwe w. Se nòmal li konnen kote l soti. Si yon moun grangou l pase, ou konprann sa m di w lan byen, li ban w 200 ou 300 dola, l lage w 100 dola l voye w manje. Paske l sonje se youn nan fanm sou Facebook la k ap mache a reyalite. Ok? Ou pa gen parèy la menm nan salòp sou Facebook la. Ou mandyan w frekan. Lè w ap mande fò pa frekan. Ou mandyan w frekan. Kisa Blondy gen avè w la? Poutèt li monte li di konsa li pap met moun sou pewòl. Kisa l gen avè w la? Poutèt li pa voye 300 dola. Lè l te konn bon tonnè boule m. Blondy voye 300 dola ba ou. Le mwa m pwomote Blondedy pase w. Pou met Blondedy sou paj ou fò 300 dola nan men w. Kou yo pa peye w, ou pa mete l ankò. Epi w tou bèl pran pòz ap defann, ap sesi, ap sela, ap lòbèy, ap grimas, ap bagay. Eh! S on ti grangou ye, s on ti kokorat ou ye. Ou pran tan pou tout bagay. Eh! Bèl fanm apre filtè. Awogans ou depase limit. Tonnè kraze m mwen menm. Tonnè kraze m mwen menm se premye fwa m wè moun nan eta w. Rien à tirer. Rien à tirer. Pran tout moun pou user, pran tout moun pou kapòt. Depi w fin sèvi a moun nan, ou voye l jete. Eh! Wouji pa lamizè, maltrete pa moun pa. Alò pitit, pou pa ta menm gon konsiderasyon pou tèt ou pou ta ba yon moun yon ti konsiderasyon. Tonnè boule lè map gade pou m wè ouvè ouvè dyòl ou sou dlo Blondedy. Ou konn kote m bay Blondy respè? Mwen te gen cho m nan reyalite pa m ke nòmalman map pran kou pou m mete sou pye. Mwen voye video mizik la, Blondy ka anba live la l ka di sa map di a la se verite. Mwen voye nimewo live la e nimewo spot la, m voye spot la bay Blondedy. Yon sèl bagay ki nan spot la. Blondy di Rachelle, al korije al retire sa paske m pa vle pou m al pase bagay la pou Patricia panse ke m kanpe dèyè w, ou konprann sa m di w lan byen, pou m anmède l paske sa w di la sanble a Patricia. M di oh m di se moun sa w ye, m pa fache. M rele ti nèg la m fè li retire li epi m voye l bay li m di l poste l. Depi lè sa m respekte Blondedy. Alò kounya la lotrejou lè w fon live ou di w pa gen anyen a Blondy, ou pap janm voye Blondy. Kounya pou gentan rive nan fouk pantalèt Blondedy. Tandiske depi sou latrin nan w te poste w te voye moun al manje kaka nan bouda w a mari w la. Yo wè koko w se yon koko enfektyez. E w ap tradwi reyalite koko w nan koko yon lòt. Pou w ap di fouk kilòt li te gen kras kaka pou w ap pale tout bagay nan kò l ki fo. E lajan w pa gen fò pa retire 2 bouk 2 sak sèl sa yo k nan lestomak w a. E lajan w pa gen? E lajan w pa gen ki fò pa retire 2 sak sèl yo? M ap gade pou m wè. M ap gade pou m wè si Facebook p ap si pèp Facebook Si pèp Facebook pap limite w. Ou se yon viris madanm, ou pi rèd ke kowona. Pase menm kan kowona depi w kanpe a 6 mèt. Depi w respekte lè lòm, kowona pa konn tren la sou ou. Ou menm tonnè boule w. Ou antre tout kote. Menm kote ki gen baryè w jwenn mwayen w antre. Ou konprann? Alò ou pa wont. Ou pa wont pou ap vin lave bouda Blondedy la, kisa l fè w? Kisa li. se yon moun fòl, lè rete tout moun wè l fou. Marisena ka jere w. Marisena gen ti kòb nan men l. Marisena ka jere w. Ou pase anba Nerline, Nerline vomi w. Pa gon kote w konpostab. Kounye a sa w expect lò, ou expect ke Haitian yo, menm kan w wè Haitian yo ap griyen dan yo, yo griyen dan yo. Wi fò yo griyen dan yo paske ou ba yo amizman kòm fanm sòt. Ou ba yo amizman. Mwen menm tonnè boule mwen mande depi m deklare e m dekrete. Depi se sport fi sa genyen pou pèp la pa achte. Paske fi sa pa gen okenn enèg, pa gen okenn bagay de bon. Se pou kama fouke w nan kwen menm. Pa gen moun ki te voye w al achte Range Rover pou fè wè. Chak fwa w t al achte Range Rover, se paske w te konnen w te ka peye Range Rover a. Blondy pa ka peye Range Rover pou ou. Pèp la pa ka vin peye bil pou ou. Pa gen kaka konsa. Paske mwen menm m konnen lè yon moun ap mande fò w saj. Lè yon moun ap mande fò w be careful. Lè yon moun ap mande fò w be quiet. Lè yon moun ap mande fò w gen imilite. Lè yon moun ap mande fò w desann ou. Ou pa ka ap mande pou foure kò nan eta sa a. Ou gentan antre nan fouk, ou gentan antre nan sesi, ou gentan antre nan sela, ou gentan bou. Bagay sa ou a di Blondedy la ou te gen pou, ou te genyen yo sou lestomak ou lontan pou te di l yo. Ou jwenn okazyon, ou jwenn van w al Lagonav. Kounye a, moun pa bezwen ap vin di, Rachelle ou te gen rezon, Rachelle ou te sesi, Rachelle ou te sa, paske Rachelle pa t bon. Konprann? Makak Facebook la, ou konprann? Rachelle pa t bon. Ki vle di se kounye a nou wè m pa t fè manti sou fi a. M dekri fi a dès le début jan l ye a. M fè nou wè ki moun fi a ye dès le début. Dès le début, m montre nou. Nou pa t konprann. Eben cheri, karma te la wi. Karma gon kote l t ap rive pou mas la tonbe, pou bounda fi a deyò. Ok? Fi sa m ap redi w li, li pa konn gen zanmi. Fi sa s on parazit, menm bonjou li di w fò l tire bonjou a. Fi sa s on moun, lè w wè l fin use ou, se li use ou pi mal ke kapòt. Toutotan l pa jwenn enterè nan ou, li pa avè w. Fò l jwenn enterè nan ou pou l zanmi w. Kou Blondedy pa peye l, kisa l vin fè la? Li monte la, li vin anmède bouda Blondedy la. E se pa premye fwa l ap fè l. Se pa dènye fwa l ap fè l. Ou menm ki gen biznis, w ap bay fanm sa 300 dola. W ap bay li 300 dola epi li jwe yon wòl psikolojik son enbesil. Fè moun konnen pase li gen konbyen follower. Manti, follower l yo pa achte. Follower l yo pa soutni l. Follower l yo pa ede l nan anyen. Yo jis vin gade l k ap fè kaka. Epi y ap ekri des choses pou ba l asirans pou l fè plis kaka. Paske kiyès ki pa konnen kòman Ayisyen s on bèt ki trèt, ki ipokrit? M konnen Ayisyen s on bèt ki ipokrit. Si m fè yon kaka la, m wè gen moun ki vin ankouraje m. Kòm m s on fanm ki konn ki ka viv la reyalite, ki gen limyè, m ap gentan wè moun sa s on ipokrit. Moun nan ap fè kaka, epi dè ravèt, dè pinèz parèy li rejwenn li ap fè kaka. Ou konprann sa m di w? Epi li gen milyon fo paj pou l ap bay tèt li kouraj. Milyon fo paj. Bon, kiyès ki pa konnen paj Beatrice granmoun bouzen se pou Patricia li ye? E Patricia ki ekri sou li, se li k dèyè, se li k poste sou li. Fi a tèlman malad mantalman. Li fin fè pòs li, li screenshot pòs li, epi li lage l pou ap pase tèt li nan kaka. Tandiske tout moun konnen se ou k dèyè paj la. Tout moun konnen se ou k dèyè paj la. Ou fè paj sa mars ane pase. Mars ane pase ou fè paj la lè w te nan kont avèk Beatrice. Ou konprann? Fi a tèlman sòt, li monte la, li vin di ke li bezwen de, si l jwenn yon konyen pou 2000 dola, l ap konyen pou 2000 dola pou l chanje kabann anba do l. Moun sòt! Tonnè boule m! Prefere m sanble a Wistiti men lè m parèt yon kote m pwòp.